Bonjou, bon aprèmidi, bonswa. Li pa youn ki lòt ke Asnick Belizaire nan Ti Bondye Show. Ou wè jan m chèlbè, pa vre? E pa e e gras Bondye wi. Ou wè bèl ti kostim sa? Kòman m fè gen kòb m achte l? Gras Bondye. Ou ta renmen posede youn tou? Enben, konnen Bondye se kreyatè w li ye, asepte l kòm sovè pèsonèl ou, tankou se papa w, w ap wè e w ap gen pi bèl kostim pase m toujou. Ok? Bon, gen yon ti sijè m ta renmen deba avè nou jodi a. Sijè l kòman l rele? Se si Bondye te ban m pouvwa lavi. Men avan menm ke mwen vin sou sa, sou si Bondye te ban m pouvwa nan lavi, gon grenn mizik Arly Larivière fè, e m te vle fè w konnen ke e kisa mwen menm al konprann de li menm, kisa ke m tire de li menm. M pral jwe l, e tou apre sa m a fè w konprann men sa ke m wè ladan l. Ok, avan tou, bon, ban m lage, ban m lage, ban m lage videyo, ban m lage mizik la. Ok, nou pati. Sa se mizik ki rele M pa p anmède w la. Men fò m fè w konnen tou, m pa fanatik youn nan djaz sa yo. M pa fanatik djaz. Men m tande tout. M ap chache kisa Bondye ap voye di m ladan yo. Pase Bondye pafwa menm vòlè a, menm nèg k ap tiye moun nan se li li itilize pou voye mesaj ba ou. Se sa m ap chache. Ok? Ou tande sa misye di w la? Sa l di w? Li di w konsa ke pa vin anmède l. Pase si l rankontre avè yon dam kounye a l renmen ansanm avè l, kounye a w ap fè jalouzi pase l renmen avè l la. Se pa fòt nèg la. Si lè w te gen fanm sa nan men w te jere l byen pou jere l, tankou w te yon ti Bondye, w te gen Bondye nan ou menm. E pa Arly Larivière ki t ap vin jwenn li. E sa l vle di w la? Pa anmède l. E ou gen pou wè dam sa k avè Arly Larivière kounye la, l ap dekri a la, li gen 2 ou 3 oubyen 4 pitit ou lage l ansanm avè l. Nou tèlman kite dyab la ap fè travay ap nan tèt nou, nou pa menm ka konprann de seri bagay. Kounye a, on nèg ki antre ki vin nan vi dam sa, k ap jere pitit ou pou ou, k ap okipe pitit ou pou ou. Ou pa menm wè sa. Tèlman satan pwisan. Li fè nou egare, n avèg. Ou pa ka wè sa. Ou pa janm wè bò bon an, se bò move a w toujou wè. Ou pa janm wè sa. Nèg la ap okipe 3 a 4 timoun, li pran yon fanm a 3 ou 4 timoun san papa. Ou ta kontan, ou ta di, ah, mwen menm se yon parese m ye, bon m pa t menm bezwen fanm nan, bagay sa yo, m pa menm gen kòb pou m okipe yo. Bon, si m jwenn yon nèg k ap jere la timoun yo, bagay sa yo, k ap jere timoun yo, ap bay timoun yo, e timoun yo se pou ou yo ye. Ou ta bagay. Non, ou pa pran konsyans sa. Ou ta pi pito ap fè jalouzi, w ap mande Bondye pou nèg sa a, pou l kite fanm sa a. Pandansetan, non sèlman pitit ou yo l pap ka ba yo manje. Pitit ou yo pa menm ka manje menm. On ka k rive souvan an Ayiti. Lè n pa renmen yon bagay, lè n pa renmen byen pou tèt pa nou, nou pa renmen byen pou pèsòn. Enben, se la m ap vin avè w ankò. Nan premye ti cho m te fè, kisa m te di w? Aprann renmen tèt ou. Lè w renmen tèt ou, w ap ka renmen lòt moun. Trè senp. Ou wè tout bagay yo konekte. Sorry, I'm having problems completing your request. Tout bagay konekte. Alexa, stop. Tout bagay konekte. M pa vin la pou m ba w manti. M pa vin la pou m ba w manti. Yo konekte. Se al di Bondye mèsi pito, paske dam sa jwenn yon lòt nèg ki pran l, ki asepte l avèk 4 timoun nan men l. M di nou deja, Satan an pwisan. Okontrè, m p ap fè plis pale anpil sou sa, m ap kite l la. Mesye, pran konsyans tande. Pa gen yon moun, ou konnen gon sèl moun ki pafè la, se sèl Bondye. Sèl Bondye ki pafè. Alò, si yon lòt Bondye sèvi avè yon lòt payen oubyen yon lòt moun pou l voye yon mesaj ba ou, pran l. Sispann fè tèt di. Sispann fè tèt di. Se pa lè w kouche deja sou kabann lopital pou w konnen Bondye te bon. Se pa lè w pa kapab ankò, w pa gen fòs ankò, o se lè sa w pral konvèti, w pral travay pou Bondye. Tout sa w ap kouri dèyè yo la, se Bondye ki kreye yo, se pou Bondye yo ye. Se li menm ki ba nou pwisans, ki ba nou pouvwa, ki fè ke nou ka panse de yo, nou ka fè tout dekouvèt sa yo nou fè a. Alò, ou vle di mwen menm, si m bezwen siksè pou m pa fè l pa, pou m pa, se pa chimen Bondye a pou m pran? Si m te gen foli fè cho, gen lòt tout bagay m te ka chwazi pou m al fè cho. Men gade non, m pran sijè ki pi difisil la. Pi difisil la. Paske ou konn sa m vin chache? Se pa popilasyon m vin chache, se pa like m vin dèyè. M vin enfòme w. M vin fè w konnen ke gen yon Bondye ki gran. Sa, m pran sa k pi difisil la. E, wè, pa twò lontan w ap wè m ap fè siksè. Kwè m si w vle. W ap di, o, gade sa misye fè la, l fè la siksè. Paske m pa pou kont mwen. M gon kwayans. Se Bondye m ap tande. Depi lè m te asepte l la, m tande lè l pale ansanm avè l la, ou wè tout sa avan ou wè m vin la, e sa fè sa pi w ap di se fou m fou non baz. M pa fou. Men m toujou di w, m pa yon pastè, m pa yon pwofèt, ni m pa yon pè. Tout sa ou wè vin la, se Bondye ki ban, ki mete l nan tèt mwen, apre sa m vin pataje l ansanm avè w. M travay li, m mete l, m mete l byen jan pou m mete l la, etou m pote l ba ou. Se la m pral rive avè w. Ki, bon, si Bondye, si Bondye te ban m pouvwa lavi, sa k fè m di sa, paske gen dwa se kwayans mwen ki pèmèt mwen di w sa, m pa gen pouvwa lavi. M poko kwè ase pou m ta gen pouvwa lavi. Dayè, m toujou konnen ke se yon ti Bondye m ye, m pap janm ka rive vin yon Bondye. Men mwen menm, si Bondye te ban m pouvwa lavi, kòmsi ke l te asepte m te youn, li te ban m pouvwa, ou konn sa m t ap fè? Anvan menm rive la, m gen yon lòt bagay pou m fè w konprann, pou w ka konprann byen sa m di w la. M pa konnen, gen dènye Marvel movie ki soti a, ki te, m kwè, Avengers, m kwè se The Endgame, konsa l rele? Endgame? Thanos. Thanos ki nan movie sa, se li menm ki move, ki nèg ki pa, ki bandi a, jan nou rele yo Ayiti. Se misye ki bandi a. Men misye gen yon pouvwa, li te gen yon, bon, si w swiv Avengers w ap konnen. Misye gen yon pouvwa ki anraje, pèsòn moun pa ka bay li. Pèsòn moun pa ka bay li. Men sa k vin rive, nèg yo te oblije tounen nan tan pou y al bat yo, pou yo pran pouvwa a, pou yo kapab sispann misye, pou misye pa fè sa. Misye te pou kreye pouvwa a, li te elimine demi nan tout popilasyon ki egziste a. Nan tout mond lan nèt, tout kote w ye, li menm li jwi l, li di l ap touye demi nan popilasyon an paske li panse se sa nou vle, paske gen twòp, nou overpopulated, whatever, pou rezon an, apre sa li menm l al chita l mouri. Mwen menm, si m ta gen yon pouvwa tankou Thanos, Bondye ta ban m yon pouvwa tankou Thanos, konn sa m t ap fè? Premye bagay m t ap fè depi m jwenn pouvwa sa, m t ap rive Ayiti. M t ap rive Ayiti, konn sa m t ap fè? Ou wè nou menm? Ayisyen, si m te gen pouvwa lavi, sa se mwen m ap pale w de, paske se yon ti Bondye m ye, si m te gen pouvwa lavi, m t ap rive Ayiti, tout moun Ayiti, m t ap fè eksepsyon, eksepsyon de timoun ki pa ka konprann yo, avèk sa de twa, paske nan tout gwoup toujou gen yon ti bagay, Bondye ka jwenn yon de twa, de twa moun ki gen kwayans nan Bondye yo, ki kwè nan Bondye yo, se yo menm m t ap retire. Apre sa, ou wè tout rès yo, se avèk souf mwen, avèk yon ti van sèlman m t ap soufle. Konsa, m t ap elimine nou tout nèt. Kit ou te manman m, ou te papa m, ou te frè m, ou te sè m, ou te fanmi m, ou te zanmi m. Depi ou pa gen Bondye nan ou menm, ou t ap pase. Si w se yon timoun ou pa gen konesans ou poko ka gen konprann, m t ap, m t ap, m t ap, m t ap kenbe w, m pa t ap touye w. M t ap, m t ap, m t ap, m t ap efase nou tout nèt. Ou konn pou ki rezon? Men ki rezon ki fè sa? Paske nou twò sal. Nou pa renmen tèt nou. Nou pa edike tèt nou. Nou pa gen konprann. Tout sa m di la yo se nou chwazi pa konprann yo. Nou chwazi pa fè anyen menm. Nou plis kwè nan lòt moun tanke nou kwè nan pwòp tèt pa nou. M kapab pran yon egzanp trè senp ansanm avè w. Kòman w al konprann ke yon ti machann l ap vann chabon anba Kwabosal, l ap vann se la l ap vann chabon. Avan l ale, yè l pase, gen yon nèg ki kenbe l, li pran yon 1000 pyas te gen sou li, nèg la rale zam sou li, li pran 1000 pyas la. Demen se menm ti machann sa tou sal! Tou sal! Li leve l ale ankò, l ale avèk yon bwat, yon demi sak chabon ou kèlkonk wadèvè sa l genyen an. L ale avè l. Pandan l ap ale avè l, li poko menm gentan rive nan wout. M pa konnen, gen dwa se menm nèg sa ki te pran 1000 goud la nan men l lan. Paske li vini, li pa genyen 1000 goud, paske pandan l ap pase li pa gen 1000 goud ankò, misye ba l yon bal, li touye l. Alò pou ki rezon, sa w al konprann? Ou vle di m dam sa, se pa li k al chache lanmò sa? Se ou k al chache l, m ap di se ou k al chache l. Pase, si w te panse, oubyen te gen Bondye nan ou, ou ta ka konprann. Ou t ap di, a! M pase la deja, moun nan pran 1000 goud nan men m, bagay sa yo, m p ap pase la ankò. Oubyen sa w pral di m ou menm kounye la, w pral di konsa ke, o, se sèl la w genyen, se sila, fò w oblije w al fè l. Non. Non. Pafwa, lè w ap priye Bondye, lè w ap mande Bondye yon bagay, gen li voye l ba ou sou tout fòm. Si w pa gen edikasyon, ou pa li, ou pa gen bagay, ou p ap janm ka konprann li. Mwen menm yon moun tankou m, m pa t ap janm pase la ankò. Se te Kwabosal m ta pral vann yon lòt kote. W a di non, Kwabosal se la ki gen, se la ki gen, ki gen afè, se la ou fè manje, se la ou fè lavant, bagay sesi sela. Ou wè si w te gen kwayans, ou pa t ap janm di tout sa yo. Ou t ap pran biznis ou, ou t ap pral pote l yon lòt kote. Paske premye fwa se Bondye ki sove w. Enben sa k fè sa ou wè Bondye pa epanye w de lanmò sa. Ou wè lè w gen Bondye, ou sipoze konprann, ou sipoze konprann konsa, ou sipoze wè lavi konsa. Ou wè si m te gen pouvwa lavi, Senpleman si m te gen pouvwa lavi. Ou wè nèg sa yo nan palman sa, k ap fè tout grimas sa yo ap fè a. Nèg sa yo. Si se lajan yo renmen twòp, m t ap itilize lajan, m t ap mèlman ba yo lajan, avèk lajan sa ki t ap pran fen yo. Ou wè ou menm, si m te gen pouvwa lavi, se fanm ou renmen twòp, m t ap pran, m t ap pran 10 oubyen 15 fanm, m mete yo sou w len dèyè lòt jiskaske ou pa ka pran souf ankò. Si m te gen pouvwa lavi. Ou wè si m te gen pouvwa lavi? Se konsa m t ap panse. Paske, ou wè si m te gen pouvwa lavi, tout nèg, tout moun nèt ki pa edike yo, ki chwazi pa al lekòl yo, oubyen ki, menm lè w pa t gen yon bagay la, ou chwazi, ou gen bagay la nan pozisyon, ou chwazi pa itilize l, pou fè tèt ou vin yon moun meyè demen si Dye ve. M t ap elimine tout. M t ap soufle. Konsa m t ap fè nou. M t ap pran nou grenn pa grenn. M t ap retire nou. Paske nou fè twòp moun ap pale Bondye mal. Nou fè twòp moun pa konprann kisa Bondye ye. Tout moun k ap itilize non Bondye, mwen menm si m te gen pouvwa lavi, non sèlman m t ap gen pouvwa pou m detekte w, m t ap fè tout lòt moun konnen kiyès ou ye. Apre sa, m t ap elimine w konsa. Si m te gen pouvwa lavi. Ou konn sa k fè m panse konsa? Se paske se yon ti Bondye m ye. E sa fè sa Bondye p ap janm ban m pouvwa vin pou m vin yon lòt Bondye. Paske m se yon pechè. M oblije tou jan m panse. Sa pa vle di ke w pa sipoze tande m non. Okontrè, se lè sa w pou ta tande m. Pou w eseye konprann sa m pral di a. Sa m ap di a. Ou sipoze konprann erè lòt sa yo fè a pou yo pa fè l. Antouka, mwen menm m p ap rete anpil jodi a. Paske, jodi a e jou dimanch li ye, m pral pase ti tan a madanm mwen, a pitit mwen. Dayè m panse ke w ka tande yo menm nan background nan paske m ba yo otorizasyon pou yo pa soti deyò, paske m pa vle, ou konn. Men, m ap kite l la, m ap kite tout sa vre, tout sa m vle di a. Men mesye, yon sèl mesaj m gen pou nou, asepte Jezi, al lekòl, fè sa k pi byen. Mwen menm se sa m konnen, se sa m kapab preche w. Se sa m kapab preche w. Pa gen siksè san Bondye. Se sèl sa m kapab di w. Ou wè si m te gen pouvwa lavi mesye, si m te gen pouvwa lavi, an menm tan tou m t ap fè tout move bagay sa yo, m t ap fè anpil byen tou. Men nou menm nou fè moun, nou fè yon pakèt bann moun pa gade Ayisyen pou anyen. Kòman w al imajine w Pou kote n sòti? Pou kote n sòti? Nou di konsa ke se nou menm ki fini a bagay ki rele esklav la. Pandansetan nan panse nou toujou esklav. Nou toujou ap panse, menm panse 1804 la nou gen nan tèt nou. Li pa fè sans. Edike tèt nou al lekòl. Ou wè sa n fete? Nou toujou ap fete pakèt bann zonbi, moun ki mouri, e kòman yo rele yo, e zansèt nou rele yo a. Nou toujou ap pale de yo. M pa chonje ki dènye fwa non m te wè nou fè yon bon seremoni pou tout polis k ap plede tonbe yo, k ap tonbe kounye la. Gade kote n fè erè a pou n aprann de yo pou n fè yon bagay pi meyè pou sa k ap vini yo non. Poukisa n pa fè sa? Seremoni nou fè pou moun ki mouri yo, pou moun vye endyen depi an 1804 yo pi bèl si n ta fè youn pou yo, sa n fè pou moun kounye a la pou polis k ap tonbe yo, Moun ki nan zansèt nou kounye la, sa n ka konprann nan, sa moun ki mouri 204 an ka, 200, 1804, depi an 1804, pi bèl pase yo, nou ba yo plis valè ke moun kounye a. Sa pa fè sans. Chanje mantalite nou, mesye. Kòman n panse? Kòman w al di m ke w gen yon peyi tankou Ozetazini ke yo fè yon pakèt bann krim, tout pa kwè, ou kwè gen moun ki touye moun pase peyi sa? Epi tout gade l, toujou ap viv. Epi tout peyi sa manje la a gogo. Epi ou tonbe la ou pa ka si, ou pa ta sipoze, ou pa si, ou pa ta ka gen, sa k rele pwoblèm manje ou pa ta sipoze genyen l. Kòman al konprann? Epi tou gen Bondye. Men se nou menm ki ka fè di pa gen Bondye. Se nou menm ki akoz anpil moun pa ka antre anndan legliz. Konpòtman nou mesye. Ou pa wè lè w mouri konbyen kòb w al avè l? Ou pa wè lè w mouri konbyen fanm w al avè l? Come on mesye, se sak nan tèt ou a se avè l ou prale baz. Se sak nan tèt ou a, se jan w, e konesans ou genyen an, se jan w ka aplike sa w konnen an. Se sa avè sa senpleman ou prale. Lè sa w wè sa, li pa gen okenn valè. M oblije ba l valè jounen jodi a, paske si m sèvi avè l pou m ka montre w grandè Bondye, m fè l. Ou wè, m sot fè cheve m, se te pou mwen m rive nan yon moman la menm cheve m pa t ap fè. M oblije fè l pou ou paske gon jan pou ye lè w ap sèvi Bondye. Se sa ki enpòtan pou nou. Men mwen menm yo pa enpòtan pou mwen ankò. Paske si m te gen pouvwa lavi, m t ap chanje, m t ap senpleman antre. Ou wè mwen menm, m pa t ap menm ba nou opòtinite pou m chanje ide nou. M pa t ap ba nou opòtinite paske Bondye ba nou tout lè w ap viv, ou gen tout tan sa w gen la, Bondye ba w opòtinite sa. Li ba w volonte ou ka fè chwa w vle. Nou toujou ap fè move chwa. M pa t ap menm gen tan chans pou m fè sa. Konsa m t ap retire nou. Ayiti m t ap pral avan. Apre sa m t ap pral nan rès mond lan. Paske se nou m konnen. Lè sa se nou m mande m vin pale la an kreyòl. M te ka fè cho sa an anglè. M chwazi fè l an kreyòl. Paske se pou nou l ye. Si m t ap chache siksè, se pa nou m t ap chwazi. Paske tout sa n fè piti. M pa janm panse piti mwen menm. E mwen k di w sa. M pa janm panse piti. M pa t ap janm chwazi nou. M pa t ap janm chwazi sa. E pa siksè sa m ap chache. M ap chache yon siksè, se siksè kòmsi ke pou n sèvi Bondye. M ap chache yon siksè nan Bondye. M ap chache yon siksè pou Bondye. Men m p ap chache siksè lajan. Si m t ap chache siksè lajan, nou pa gen kòb pou n peye m. M pa t ap met tèt mwen piblik konsa pou nou. Paske n pa vo l. Nou pwouve ke n pa vo l. Ou santi w vekse? Enben, chanje jan w panse. Asepte Jezi. Se sa fè sa, m p ap janm, m ap toujou rete yon ti Bondye. M p ap janm vin Bondye. Paske Bondye p ap janm ban m pouvwa sa. E m ap toujou vin yon pechè. Mesaj m te vle fè w pase a, e pa pou w fache avè m non. Se pou w pran konsyans. Pran konsyans, fè yon bagay diferan. Chanje lavi w, chanje jan w panse. Mwen renmen w jan w wè, ou pa t ka manje, m pa t ka manje tou. Ou te fèt san rad, m te fèt san rad. Ou gen de men, m gen de pye. Ou gen de men, mwen gen de men. M gen de pye, ou gen de pye. Pa gen okenn diferans. Men sa k diferan nan tèt nan nou menm, se jan n panse a. M panse pozitif, se sa fè sa se pozitif m ap ka aprann ou. Antouka, menm lè m ta gen lòt panse ki vin nan tèt mwen, m p ap di l ankò. M p ap di l, m ap kite l pou yon lòt ti videyo. Oke? Sèl sa m vle fè nou konnen, si w gen yon moun ou panse ki te ka chanje avèk ti videyo sa yo, pataje l avè l. Di l ale sou Asnique Belizaire, se ASNIQUE BELIZAIRE. Asnique Belizaire, tape sa sou YouTube oubyen sou Google. Yeah, sou YouTube senpleman w ap jwenn li, but m kòmanse mete ti link sou Facebook. Okontrè, ou konn pou ki rezon m pa chèche, m pa mete, m pa fè show live sou Facebook? Paske tip de moun sa yo, e pa nou m ap chache. M p ap chache like, m pa bezwen like. M bezwen se ou k pou vin chache videyo sa. Se ou k pou chache jwenn li. Chache jwenn li paske m konnen sa m ap vann ou an, li vo, li gen valè. Se pa sa m pa al fè show sou live sou Facebook. Se sa m pa menm enterese mete link, menm lè m mete youn, pafwa gen zanmi m k ap di m mete l sou Facebook, bagay sesi sela. Mwen m pa rive jous la. M vle se ou k pou vin chache l paske l bon, m konn sa m ap vann nan. Bondye, wè, si m te gen pouvwa lavi tou, se achte, se vann m t ap vann ou Bondye, baz. M pa gen pouvwa lavi. E vann m t ap vann ou. Bondye pa t ap gratis ankò. Ay nou twò pa konprann. Ou bezwen gen lespri, asepte Bondye. Ou bezwen lajan, asepte Bondye. Ou bezwen chèlbè, asepte Bondye. Ou bezwen gen yon bèl fanm nan men w, asepte Bondye. Ou pa ka yon 4, w ap chache yon fanm ki 10 non. Ou konn sa w ap chache? Ou pap janm ka, kè w pap janm ka kontan ansanm a, menm jan avè m. Paske ou pral gen yon kout pitit ki pap pou ou, ou pap santi w avè l, w ap oblije okipe l. W ap oblije okipe l. Se kout pitit w ap chache baz. Ou pa ka yon 4 w ap chache yon fanm ki 10. Ou pa gen lespri. Men si w gen Bondye, ou t ap pran yon fanm ki 4 menm jan ansanm avè w. E w t ap santi w alèz ansanm avè l. Asepte Bondye mesye. M pa vle kite ti video a pase m ta ba w toujou wi men m pap kontinye. M pap kontinye. M ap rete la. Ok M ap rete la. Ou ta renmen gen aksè a ti show sa? Al nan Ti Bondye Show, w ap jwenn li. Sou YouTube sèlman w ap jwenn li. E YouTube pa peye m pou sa. M pa vle konnen yo peye m non, paske m konnen li mwens popilè nan yon sans. Men e pa moun mwen pè non. M pa fè anyen. Si m dwe w, fè m konnen konbyen m dwe w, m ap peye w. Di l anba la. Si m te koz avè w 1 an de sela 3 sa, m ap t ap koz avè w, vin di l sa, vin fè m wont la. Vin fè m wont la. Dayè m di nou m marye. Ou konn sa fè m kapab di sa? Paske m pa gen anyen m ap kache. M se yon ti Bondye. E m ap toujou ret yon ti Bondye. Se te Asnick Belizaire nan Ti Bondye Show. Rete toun pou yon lòt videyo menm jan an.